Kounye a Ti Rosemon Jean Kalanbè ap al nan yon emisyon, m pa konn ki emisyon l ap lonmen non m. M tande l ap melanje m lan Jovenel, l ap melanje m lan Moïse Jean Charles, yon bann radòt. Kote Rosemon Jean, chache ren w tande papa. Al chache vòlè parèy ou pou radote. Pa pale de mwen. Chache ren w. Ti kalanbè chèch. Chache chawony parèy ou pou pale de yo. Pa pale de mwen. Gen de twa chyen sal, gon chyen sal yo rele Info Bertho, avèk Rosemon Jean mwen k ap pale kaka a djòl yo, m ap oblije reponn yo jodi a. N ap eskize m, m p ap fè tan sou li non men m ap oblije reponn yo. Paske mwen, ou wè zak pa m, pawòl mwen, m granmoun de yo. Bon, Info Bertho a, li pa gen sijè, l oblije chèche bagay moun pou, gon bann nèg se konsa yo ye. Yo pa gen anyen yo ka kreye, yo oblije se bagay moun y ap chèche pou yo ka kreye zen, pou moun fè zen avè yo. M p ap vin fè zen avè w. Mwen, mwen, mwen granmoun de pawòl mwen. M tande n ap di, n ap mache di mwen di, depi moun ap mande jistis pou Jovenel, pou fò yo ba l bwa kale. Men sa m di, m di l e m ap repete l. On moun k ap viv ann Ayiti la a, y ap boule kay li, y ap touye l. Y ap fè l kouri. Si gon moun ann Ayiti ki kanpe devan l k ap di l li poko wè anyen la a, se pa dèyè Jovenel yo te kouri. Mwen m di fout li bwa kale. Paske se patizan gang yo l ye, li lan boule kay tou, li lan bagay. E sa m di. M responsab pawòl mwen. Kon la mwen ap kreye ti zen, n ap on santi fò tankou Rosemon Jean. Depi chemiz ki sou misye yo, ou wè misye pa fouti pa santi fò. Ya Rosemon Jean tout lajounen m wè e nonm ki nan djòl li. Misye ka ba w vakabon. Nèg sal, misye ka ba w? Misye tou gon bann vye chemiz sou li, moun santi fò, on vye chapo nan tèt li, m wè misye ap mache radote lan nonm. Kon la gon kaka k rele Info Bertho, m wè k ap fè menm bagay la tou vin ap site nonm, mwen di pou yo bay moun k ap mande jistis pou Jovenel bwa kale. Bon m se youn nan moun ki ta renmen wè ki moun ki touye Jovenel. Ti chyen sou rezo sosyo sa yo toujou panse yo chita lòt bò epi ap atake moun epi yo panse ke nou panse nou wè m sanble moun ki ka pè anyen? Nou wè m sanble moun sa, moun ki ka pè? E sa m di wi, moun y ap boule kay yo la an Ayiti la, moun yo lan kouri. Tout moun k ap di yo poko wè anyen, si e pa dèyè Jovenel yo t ap kouri, se kontan yo kontan sa gang yo ap fè a. Mwen di moun yo lan sa yo ye a, depi yon moun ki di sa nan figi yo, fout li bwa kale. E sa m di wi. Oh oh. E pa nan ti kalbas m te di l, se nan mikwo sa m di l wi. M pa t di l an kachèt ni m pa di l a zanmi non. Tèt nou lach. E la m ye e mwen di l. Moun nan pèdi kay li, yo boule kay moun nan, yo tiye fanmi l, yo tiye pitit li, yo tiye madanm ni. Pou w ap vin di l li poko wè anyen la. Li poko wè anyen la, sa vle di donk ou lan gang tou. Ou lan viv ansanm nan k ap mache boule kay, k ap mache bagay la. Ou ladann paske w apiye l. Mwen m di fout moun sa yo bwa kale. Depi yo di l nan figi yo. E sa m di wi. E sa m di. Non, ou chita lòt bò Info Bertho, ou chita lòt bò ap radote. Vin Ayiti. Ayiti pou vini. Vin Ayiti, vin radote. Depi nou chita lòt bò, m wè nou panse se wa nou ye. Nou ka radote jan nou vle. Sa w ap fè? W ap voye touye m? Rosemon Jean, w pa fache vre monchè. Si w fache, vin, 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 vin Kanapevè. Si w fache, vin, vin regle bagay la Kanapevè. Men m ap wè si w fache vre. Ou pa fache vre. Vin Kanapevè, vin regle bagay la. Mwen non, lè m di pawòl mwen, m responsab li, m granmoun li. M pa bezwen moun di pawòl pou mwen. Ou tande lè m ap mache di w m se bon moun? Chen sal. Mwen, ou tande m ap preche la, m ap di m se bon moun? Mwen, ou pa di m moun ranse avè m, m kase met nan men l? Ou tande m ap mache di m se bon moun? E nou menm ki gang. E nou k fout peyi a nan bagay, wè peyi a ye la. E nou menm. N ap pran pòz bagay nou pa anba epi nou kontan. Nou kontan jan gang ap mache. Ou pa wè Sendomeng, ou pa wè sa k rive la a? E nou menm ki nan dyaspora, on seri nan nou k nan dyaspora. E zenglendo nou ye. Ou pa wè kontenè zam, kontenè bagay n ap voye la pou bay viv ansanm? Ke yo kenbe Sendomeng? Nou pa wè? Sa vle di nou kite peyi a, epi gon pakèt nan nou ki kite peyi a, satisfaksyon nou se wè peyi sa a detwi. Epi n ap founi bal, founi zam bay vakabon pou yo touye moun. Siman se yon chyen sal ou ye, se menm moun k ap fè tip de bagay sa yo. Voye zam a bal an Ayiti tout lajounen pou vin touye moun. Yon pakèt nan nou. Ba, e kontenè bagay yo kenbe Sendomeng lan, ki kote l soti? E Miami l soti? Sa k voye l, e pa Ayisyen k voye l? Li tranzite Sendomeng pou l vin Ayiti. E pa Ayisyen k voye yo? E pa nou k voye yo? On seri de nan nou k Miami. E pa nou k ap fè yo? N ap fè kòb nou. Paske moun y ap touye an Ayiti yo se chen yo ye. N ap voye bagay ba yo pou touye yo. Ki nivo? Nou pa ka pale pou pèp. Paske nou pa janm ba pèp la regle yon mèd pou nou. Se fè lajan, mete moun kote ki gen kòb, lan biwo dekonsantre leta pou nou vòlè. E sa sèlman nou vin regle. Nou pa fout vin regle anyen pou peyi. Mwen m ka pale fò mwen menm. M pa fè pati de ti djòl bòkyè ki pa ka pale fò yo. M ka pale fò. Paske m konnen nou, m konnen se blofè nou ye, nou pa gen anyen anndan nou. Anyen nou pa gen anndan nou. Nou vid. Se kòb ki enterese nou, pa gen yon mèd. E tout divizyon ki gen la a, se pa yon divizyon pou peyi. Se yon divizyon pou lajan. Tout divizyon ki gen la, se pou lajan ki gen, e pa pou peyi a. E pa paske nou renmen Ayiti. E pa paske nou bezwen pèp la libere de sa, de pwoblèm ni. Nou pa gen pwoblèm sa a. Tout nèg politik nou wè ki divize se pou kòb. Se pou mank dajan. Kantite m te bezwen fè a m pa fè l. Monchè si w pa ban m lòt biwo leta sa a, m ap denonse w. E pou sa wi nèg isi goumen. Nou janm wè pèp la sou tab la? Pèp ki lan kaka k ap kouri tout kote, k ap dòmi lan tout lari, k ap kite. Bon pèp la ap kouri pou bandi, lè l al nan lòt katye l pran bwa kale. Paske yo pa konnen l, lè lan katye l vini an l ap ba mande Bondye l pa gen pyès sou li. Si lè l ap kouri a l pa t gentan pran pyès li. Bwa kale nan mouda l. Nou ba moun sa yo regle yon mèd pou nou mesye. Ann ba moun sa yo regle pou nou. Sa vle di donk, ou panse la mwen menm la, m gen okenn politisyen ayisyen m ka kite vin blofe m la ankò la? M pa gen okenn politisyen ayisyen k ka blofe m monchè. Paske mwen, mwen anba nou tout e m konnen. Men m se bon enfòmasyon m gen lan menm. M pa gen fos enfòmasyon. Lè w wè m pale yon bagay la, m prè m al tribinal. Kòm nou konn voye somasyon ban mwen, lè m pale, voye somasyon ban mwen. Gen bagay la lè m pale yo. Paske nou pa gen anyen de peyi n ap regle mesye. Nèg yo panse, mwen di nou sa mwen menm, m pa pè nou. Nou tout dèyè m nan lari a chak jou. M pa moun k ap pale anpi k pè. M pa okenn ti vakabon k al kache lan yon kay Ozetazini oubyen lan lòt peyi epi k ap pran pòz pale peyi. Men m la. M moutre tout moun on nèg ka la an Ayiti. Epi w ap denonse tout vòlè k la. San pwoblèm. M moutre tout moun sa la. Afè de nèg ap monte pou pale de Ayiti fò al kache lòt bò manti. Ou ka an Ayiti la w ap pale de Ayiti. Dayè, pa gen okenn nèg ki lòt bò k ap pale de Ayiti ki gen grenn nan bounda yo, k ap pale jan m ap pale la a. Menm pandan yo lòt bò. Y a atake gang, y a atake ti bagay, men m ap atake Leta. M ap atake sistèm vòlè k la a, m ap denonse vòlè nan figi vòlè. Lè m pran lari a, m moute machin mwen, m kwaze a vòlè kòrèkteman. Gade y a gade m. Gade pou yo gade m. Paske m pa foure men nan pòch yo, m pa konn vin mande yo. Yo tout!